Òganizasyon kriminèl ki rele G9, nèg sa yo di y ap fè revolisyon nan peyi a. E Anel Joseph, youn nan gang ki te plis pwisan nan la repiblik, m panse misye pa t pwisan ankò. Gang Anel Joseph ke nou sonje Gedeon te al a avyon, ti bout elikoptè li t al chèche kòm nèg li t ap chèche. Ebyen medam mesye, Anel Joseph nan prizon Kwadèboukè. E Anel Joseph e e Anel Joseph nan prizon menm kote avèk Arnel Belizaire. E dayè nèg sa yo pa gen m pa konn si se bon pou mwen pou pou 2 dènye mwa sa yo ki sot pase la m pa m pa m pa tèlman gen kontwòl nèg yo. M pa m pa al chèche gen kontwòl yo tou paske m ka m ka gen kontwòl yo menm aprè midi a la depi m vle. Men m pa al chèche gen kontwòl nèg yo 2 dènye mwa sa yo la. Men, avan 2 dènye mwa sa yo, nèg yo, yo len te ka pale a lòt kote yo te ye nan prizon an. Ti chanm sa a rive tou prè, tou prè, len te tou prè lòt, tou lè 2 Anèl yo. Men Anèl Joseph, pa panse ke Anèl Joseph ki nan prizon Kwadèboukè a se pa yon toupwisan li ye nan larepiblik. M pa konn si se paske misye gen tout dosye yon pakèt nèg, nèg Gracia Delva yo nan men l. Monchè, misye pwisan. Anèl Joseph e nèg ki nan prizon ke k pa ka pa gen telefòn li nan men l pou l kontwole baz li. On moun ki di w sa, bagay. Anel Joseph, o nivo Vilaj de Dye, misye te, anfen, misye te gen kay li, te ka achte bèl kabann li, achte bèl dra li, fè kay li bèl, met klimatizè, mete tout bagay nan kay li. E misye te gen fanm li nan kay li. Oh, malerezman, m pran non fi a, m pa wè kote m ekri l. Kote m, kote m ek, jan dam sa rele ankò? Dam sa m ap ba nou non l demen paske m te gen non an maten an, m ekri l kèlke pa, epi m bliye si m t ap vin pale de dosye sa tou, de Anel Joseph la. Men pandan m nan gang G9 la, m tou kanpe la. Gwoup nèg G9 yo rele gang yo. Koulye la a, Anel Joseph nan prizon. Gon seri de nèg ki te konn fè pòz ap rele Anel Joseph chèf, te konn ap di Anel Joseph monchè, maten an lè w pa ka met sandal sa nan pye w se Nike a k ap pi bon chèf, monchè chèf si w pa ka bagay, te mal lave l pou yon seri de nèg konsa. Depi Anel Joseph Gedeon fin kenbe l la, depi menm swa gon seri de nèg ki te deja di o wi, kabann yo se kabann anfè l ye, yo ta renmen kouche sou matla. Depi Anel Joseph Gedeon kenbe l la nèg yo kòmanse ap kouche ak madanm Anel Joseph sou menm kabann nan. Ak madanm Anel Joseph. Nèg ki te deja di o wi, kabann yo se kabann anfè l ye, yo ta renmen kouche sou matla. Depi Anel Joseph Gedeon kenbe l la nèg yo kòmanse ap kouche ak madanm Anel Joseph sou menm kabann nan. Bon ki nan gwoup Anel Joseph yo menm, kòm gen tripotay tout kote, ebyen yo rele Anel Joseph nan prizon an, yo ta sanble menm fè videyo, fè foto, yo voye bay Anel Joseph medam mesye. E Anel Joseph pandan l nan prizon an la l pi kriminèl ke lè l te deyò prizon. Paske Anel Joseph ta sanble fristre. Rezon, Anel Joseph te vle dezame Izo, te vle fann tèt Izo, men li te menm voye tire Izo. Madanm Anel Joseph, li menm m pa konn si l genyen kèk kèk endyen k ap travay avè l, li pa jwenn li pa jwenn chinwa, li pran endyen. Ay tout chinwa yo nèt, m gentan boukle tout, m gen kontra a tout, tout fèmen. Ebyen ta sanble endyen yo enfòme madanm Anel Joseph, yo di l ke si w pa kite zòn nan w ap mouri, paske Anel Joseph konnen ke nèg yo ap kouche w. Madanm Joseph kite zòn nan l al Kwadèboukè. Anel konnen ke nèg yo ap kouche w. Madanm Anel Joseph kite zòn nan l al Kwadèboukè. Anel Joseph li menm m pa konn si se Pakistanè k ap travay avèk li, m pa konn kote l jwenn enfòmasyon, li konnen fanm nan kite Vilaj de Dye, fanm nan al rete Kwadèboukè e fanm nan kontinye ap kouche ak zanmi l. Anel Joseph tonton ou pran kou tout bon kou. Anel Joseph bay yon replik medam mesye. Anel Joseph nan prizon, Anel Joseph komèt youn nan pi pi gwo krim anndan la repiblik pandan misye nan prizon semèn sa medam mesye. Misye voye nèg li yo al asasinen tifi a. Yo asasinen l epi aprè sa yo boule l madanm Anel Joseph, Anel Joseph nan prizon an. I voye gwoup li al asasinen madanm ni epi tou boule madanm ni an menm tan. Où que vous soyez, suivez Haïti Cotonou. Anel Joseph fache l di l paka nan prizon, tout kabann li l achte, tout dra l achte, televizyon l achte gon seri de nèg ki pran pòz yo te zanmi l kounye a nèg yo se dòmi sou kabann ni, kouche madanm ni, gad televizyon nan televizyon l, Anel enève, menm tansyon Anel Joseph arive fè anndan prizon Kwadèboukè medam mesye. Où que vous soyez. Misye boule madanm nan, misye voye nèg yo tiye madanm nan. Epi Anel Joseph pran gwoup nèg li yo, li voye al chèche bagay li, gwo kamyon li, ap pase Gran Ravin, wi pou al chèche bagay pou bwote ka Anel Joseph. Où que vous soyez. Ti Lapli sezi kamyon an. Anel Joseph rele Ti Lapli. Ba nou la, bagay map ba nou la, nou pap tande lòt kote non. BBJ International, bat bravo pou tèt nou e bat bravo pou la jenès. Anel Joseph fè nèg yo pase Ti Lapli telefòn. Ti Lapli mande sak genyen, li misye mande pou libere kamyon an. Tout tande nou tande yo di nou gon kamyon diri, yon kamyon ki te gen diri, yo mande 50 mil dola nèg Ti Lapli yo pou lage kamyon, fò yo bay 50 mil dola. E pa vre non. Aktyèlman la, si w ap mande èske Anel Joseph Ti Lapli byen, mande si Anel Joseph byen ak nèg Izo yo, Morvan John Colem di w non pa gen byen ant nèg yo la a lè aktyèl paske Anel Joseph di nèg yo l ap fann yo, l ap fann tèt yo. E Ti Lapli di si pou kamyon sa soti la, fò yo bay 50 mil dola. Paske nou pa ka fè krim odye sa. Zen an pete, pa gen bagay kamyon ki vin pran rad bagay Anel Joseph te gen nan kay apre yo fin boule madanm Anel Joseph, apa Anel Joseph voye vin bwote, epi nèg yo vin bwote, epi kamyon sezi. Kouri sou rezo sosyo, anmwey, epa m tande nèg nèg Gran Ravin yo ankò k pran kamyon ki chaje diri ladan, paske e rimè sa nèg yo fè kouri, pou yo pa konnen si se yon kamyon ki te vin bwote. Ki te vin bwote rad madanm Anel Joseph epi kabann Anel Joseph t achte, televizyon Anel Joseph t achte pou y al met kèlke pa. Yo fè sa. Ap travay. Enfòmasyon m ap bay la. Oh. Chris kouri rele Ti Lapli. Kisa k gen nan anba? E pa m tande yo di ke nou pran kamyon diri mesye. E pa te bagay konsa nou te di nou nou t ap fè. Chrisla tande sa k genyen tonton. Anel Joseph asasinen madanm ni semèn nan la, li voye bwote bagay yo paske madanm ni tap kouche a nèg yo, men sak genyen an, epi kamyon an, nèg yo vini pou yo bwote bagay yo nou pa dakò, Anel Joseph rele, li di lap lap touye, lap kraze, lap brize, lap rive sou nou, epi poutèt sa nou kenbe kamyon an, epi ti Chrisla di nèg yo a, m pa antre nan bagay konsa, degaje nou mesye. Où que vous soyez, suivez. Men sak gen la nan la repiblik. On gang rete jis anndan prizon, li pa, li yo enfòme l on seri de nèg nan baz asasinen madanm ni, epi l aranje l, li voye touye l, li brile l. E demen m ap pot non an pou nou paske m te ekri non an kèlke pa, madanm Anel Joseph la, bon nonm, n ap n ap tou konnen l. Sur la radio BBJ International. Musique, information, tous les news du moment sur la radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale. Yo ta fèt fè nou konnen ta sanble Ary Britou reset telefòn li nèt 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 avan l rann li nan Tomasen. Se sa n fèt aprann la pandan mwen menm mwen avè nou ap pale la. Sa vle di, misye te prepare kou a. Misye reset telefòn li tout tras pa gen ditou. Sa vle di se yon nèg ki pran telefòn li, li chita, li pale a moun, li pale a avoka, li pale a yon seri de moun, li tout sa pou l fè nèt. Li planifye rann tèt li a lapolis la. Bon, gon towo nan la repiblik ki rele Laurent Lamothe, Olivier Martelly, e on towo ki rele Michel Présumé yo mete nan tèt EDH la. Fondasyon Je Klere li menm li pa t ap dòmi. Yn fwa ke yo nome nonm sa a direktè EDH, Fondasyon Je Klere aranje l, Fondasyon Je Klere aranje l, li swiv yon ta de bagay. Fondasyon Je Klere aranje li sòti yon bon rapò pou mwen menm. Se mal pi. Dcpj kesyone Ary Bretou. Ary Bretou nou konnen ki se prezime asasen sa a, ke ki te rive o nivo de Tomasen, ki te di o nivo de Tomasen zak kriminèl la se li k fè l. E l menm arive di o nivo de Tomasen ke nan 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 komisarya Tomasen an ke li ta nan gen rapò seksyèl avèk ti bonnonm nan. E ti bonnonm nan ta di madanm ni, ta pral di madanm ni ke li fè pitit avèk lòt demwazèl la ki se kouzin Sebastien. Misye di li gentan di li nève, vwala ki koz lanmò ti gason an. Men polisye Ayiti yo tèlman kreten, tèlman pa pwofesyonèl, ou konprann? Menm rapò, menm yon rapò yo pa fè lè misye vin rann tèt li. Yon nèg y ap chèche depi kenpòt yon semèn. Yo, depi kenpòt yon semèn y ap chèche nèg la. Tele. Televizyon bay li, radyo bay li, ke ap sonnen patou. Y al nan biwo travay nèg la, y al chèche l. Misye konnen tout bagay, misye mawon kèlkepa. Epi, arive misye o nivo dcpj, Mèt Stanley Gaston, ki se avoka li, nèg sa yo di misye, si pa gen, yo fè kontak, yo konnen pa t gen pyès rapò ki te ekri, paske se avoka yo ye, yo pa makak. Yo di misye, nye tout sa w te di. Bon, si misye ta bagay menm, yo t ap di konsa, e sou presyon w te ye, yo fòse w di yon bagay, misye t ap gen rezon sou yo. Pa etone nan jou k ap vini yo la, pou n tande Ary Bretou ap pran plezi l nan Tomasen, l ap manje, l ap bwè. Pa etone nan jou k ap vini yo la pou n tande Ary Bretou Kanada, l ap pran plezi l la Longèy, oubyen l ap pran plezi l la Monreyal, oubyen Laval, l ap pran plezi l la. Piga nou etone oubyen nou tande l Ottawa, oubyen o Toronto, oubyen Vancouver, l ap pran plezi l, l ap bwè gwòg li, l ap enjoy. Pa piga nou etone. It's Haiti. That's mean, tout bagay posib. All is possible when you living in Haiti. Sa pa gen blag nan sa. Pa gen jistis. Se bagay la se yon kesyon de kontak li ye. Yon gwo moun mouri. Ade yon komisè di gouvèneman ki sot mouri la, sibstiti an, Cherizier. Ou yo konnen kiyès ki fann tèt li. Lè l te sot nan bagay pil gwo zam nan pò Lafito a. Èske w konprann? Te konn sot fè konsta. Èske w konprann? Yo konnen ke se li menm ki te bay òd de depo pou te mete ti polisye BLTS la nan prizon. E misye tou, yo konnen dosye Anèl Belizè a se nan men l li ye. Èske w konprann? Sa se misye gen cho l ye tout dosye sa yo l ap trete, tout gwo dosye nan larepiblik. Sa l genyen l cho konsa? Yo fann tèt li nan sanfil. E yo tout konn kiyès ki fè l. Èske w konprann? Gwo moun sa yo mouri, moun nan lajistis mouri, yo pa bay rezilta kounye a n ap tann e ti Sebastien, n ap tann e ti Nancy Dorlean, n ap swiv, nou rete la nou chita n ap tann jistis pou yo. Di konsa nou gen yon grenn chans, John Colem Morvan la avè nou k ap siveye dosye a de prè a chak pa l fè. Ou pa wè avantyè, misye tèlman alèz yo pran l, yo moute Tomasen avè l, polis ap ba l sekirite l al wè madanm ni. Bon mwen wap mande eske misye pa tou eske nèg yo pa tou kite misye poul karese a madanm ni avan avan yo redesann avèl mwen renmen sa e sa map poze tèt mwen kesyon wi teknisyen nèg yo mennen misye al bwè dlo wi al pale a madanm ni wi ou konprann on nèg yo sispèk ki fè kokenn chenn ou konprann dezòd sa wi epi misye polisye yo mennenl al bwè al tomasen avèl yal mennenl bwè dlo epi Gaston Stanley Gaston ansyen batonye lòdre dè zavoka wi ki te ranplase mèt Carlos Hercule wi. Ou konprann? Misye, misye di misye, aranje w, nye tout sa w te di o nivo lapolis Tomasen. Èske w konprann? Kounye a la, m wè yo t ap kesyone misye, m wè kòmsi se yon kesyonman blag, yon sòt de entèvyou yo t ap fè misye, misye ap pase moun yo nan betiz. M wè se te yon bagay blag ki t ap fèt o nivo dcpj yè. Èske w konprann? M wè se yon bagay blag ki t ap fèt dcpj yè. Èske w konprann? Te gon ti dam nan Dèlma 19 la ki te tiye yon polisye ki rele Billy. Lè sa a m sonje ke te gon komisè ki rele Bwaye o nivo de Pòtoprens. Billy a ta komisè a. Komisè a fèk depoze Billy a nan Dèlma, zòn Dèlma 31 yo. Epi Billy a, Billy a antre, madanm ni avèk yon frè, kèk ti pwoblèm jalouzi, madanm ni a frè a asasinen n a kout bagay nan tèt. Misye tonbe, èske w konprann? Epi yo tèlman sezi paske yo te gen dwa pa t panse misye t ap mouri, misye tonbe, misye mouri. Epi yo fin touye misye nèt, epi yo retire rad ki sou li, yo sere kèlkepa, epi yo lage dlo paske lè misye tonbe a, yo pa t panse l t ap mouri, yo chita ap lage dlo sou tèt li pou yo wè èske Billy te ka tounen. Tout nèg Dèlma 19 konn kòmandan Billy ki te nan ki te nan 1-64 ki se yon sòt de brigad dentèvansyon ki genyen nan Dèlma, 1-64, nan komisarya Dèlma. Li te trè, wè misye te detache a Bwaye nan komisarya de Pòtoprens. Bwaye a fèk sot depoze misye. Nan lè yo fè apèl, epi Bwaye yo vin vini, epi moun yo ap depale, yo di, y al pran yon vye moun fou nan lari a, yo touye moun fou a. Èske w konprann? Yo touye moun fou a, yo di ke men moun fou ki t atake, ki pran zam Billy, ki touye Billy, epi yo menm yo touye l tou. Yo touye yon moun fou. Yo fin touye mari a, li fin touye mari a la frè a. Y al pran yon vye lòt moun, yo touye l, yo di yo, e yo t gentan touye moun nan pandan l sot touye Billy, li vin pran zam, li janbe yo, l pran zam nan, yo menm yo te gentan kouri dèyè l, yo touye l tou. Ale di yon moun fou pèdi lavi l. Ale yo touye 2 moun nan yon espas de 30 minit. Se yon. Kounye a la, Billy mouri, li mouri nèt. On nèg ki gen rezidans amerikèn, li toujou ap al New Jersey, manman l ap viv New Jersey. Èske w konprann? Bon vye zanmi mwen tou, paske de patnè mi te ye alepòk. Èske w konprann? Nèg yo asasinen demwazèl la, asasinen mari a poutèt on rezon, l ap pale avèk on nèg ki Etazini, nèg Etazini an te di l an mwa jiyè l t ap vin marye avè l. Èske w konprann? Li pa konn kòman pou l ekip li a tou, l danje tou, jalouzi. Donk, li pa konn kòman pou l kite Billy a. Men kòman sa rive nèg la pèdi vi l, li pèdi vi l nèt. Tou avan yè la, gon responsab ki di m ke yo kwaze ak demwazèl la k ap mache nan bò Sen Lik Gonzag la. Li wè chèf la, li yon ti jan, yon ti jan timid. Èske w konprann? Sa vle di, yon jij lage l. Paske Ayiti, depi w arete yon, depi yon moun fè bagay kriminèl, li pa gen moun sou tèren an ki pou chofe dosye a, ki pou ap veye dosye a. Ebyen jij yo menm yo pa gen anyen yo fè, ban m kòb la non. Epi m lage w. Ban m kòb la non, m lage w. Billy menm, manman l lòt bò, sè l lòt bò, pitit li m kwè l lòt bò. Li pa vrèman gen moun. M kwè l gon sèl frè Ayiti, sèl frè a se yon depòte li ye, se yon junkie. Èske w konprann? Sa vle di li pa ka kenbe dosye a, bagay. Moun yo, yo lage, yo pa lage yo. Billy menm mouri, li mouri pou de pwojè l. E menm jan a timoun sa yo k rele Sébastien avèk Nancy Dorléan. Si Morvan John Colem pa kenbe dosye sa vivan, m pap ba w manti timoun sa yo, yo deja peri. Yo peri, yo peri nèt. 15 jiyè 1953 nan Pò Sali, nou jwenn Jean Bertrand Aristide, misye fèt nan peyi Dayiti. E jounen jodi a, Jean Bertrand Aristide gen 67 an. Aristide son nèg anpil nèg nan peyi a rayi, men konsa tou gen anpil nèg ki renmen Jean Bertrand Aristide. Mwen menm Morvan John Colem m pa rayi l m pa renmen l. M te ka rayi Jean Bertrand Aristide wi. Si 2010, 2011 lè nèg Michel Martelly yo te pran peyi a, yo te moutre m peyi a te son wout pou l soti nan maras ekonomik sa k gen la. Lè sa a, premyè nèg ki t ap di gade yon nèg mesye ki rele Jean Bertrand Aristide, men sa l fè peyi a, men sa l fè peyi a, men sa l fè peyi a, m t ap avèg sou tout lòt bagay. Men medam, mesye, lè m ap gade Jean Bertrand Aristide, yon senp pè, ki pran pouvwa, yo ba l koudeta, ki pran pouvwa 7 fevriye 91, li poko menm rive an septanm, yo gentan kraze tèt li, yo voye l ale. Lè m gade l tounen nan 94, 7 fevriye 96, li remèt pouvwa. Epi an 2001, li pran pouvwa, menm si se te yon eleksyon frodilez pou mwen menm. Epi yo ba l koudeta 2004, li pati. Yo pa bay Jean Bertrand Aristide pou tan l tou pou l travay. Sa, pa gen manti nan sa. Tout moun konn sa. Men lè mwen menm m pa t egare tou e la nan Dèlma 2 a, m te konn mache sot Dèlma 19 pafwa apye, m tonbe sou pis, m janbe wout la, m antre anndan, m antre bò Mazda kot kidnapè a te gen mezon machin li an, epi m antre anndan m al lekòl Dèlma 2. Pafwa tou m pase sou wout Dèlma, m koupe 13, m pase bò wout kay Babekyou, m tonbe anndan Dèlma 4, m al tonbe bagay m antre. Ou konprann? Lè ke nèg pa ka mache, m pase sou pis la, lè moun sot travay, ou kanpe machin yo, yo mete w dèyè pikòp la, ou lage w sou wout ayewopò a, epi m pase bò doktè Napo a, m moute nan ri Maranatha anlè a, m rive lakay mwen. Lè ke m te konn al nan yon ti match Aigle Noir le samedi, m al gade kote Aigle Noir ap antrene avèk Patrice Dumont yo anba a. Men wè ki plas Jean Bertrand Aristide te fè a ti kòb li te gen nan men li, fè bèl ti plas, moun ap jwe lèzaprèmidi sou plas yo, bagay, bagay. M te wè kèk choz. Lè m wè tou 2004, m wè li fè kèk ti lopital, tankou jiskaprezan la, e lopital Lapè ak referans lopital pou mwen menm nan peyi Dayiti. M wè misye plizoumwen fè kèk choz, ti bagay. M te gen yon sèl pwoblèm ak Jean Bertrand Aristide, se twòp pouvwa l te bay dilè dwòg yo. Men lè m fè yon rekil, m al analize konjonkti, kontèks ki fè l te bay dilè dwòg sa yo tout pouvwa sa yo, m pa di si m te nan plas li e sa m t ap fè, men m pa ka di tou si m te nan plas li e pa sa m pa t ap fè tou. M al gade m wè entènasyonal te kanpe anfas li, yo pa vle debloke lajan pou li pandan kounye a ti krik ti krak nèg entènasyonal se debloke 50 milyon bay Jovenel manje 50, 100 milyon bay Lamothe manje 250 milyon bay Martelly manje paske yo gon asirans kòb sa y ap rejwenn li ankò nan menm koripsyon avèk nèg sa yo lè yo antre nan peyi a yo gon jan yo pran kòb sa bak paske e separe tou separe l e pa yo fè nou prete l pou pitit nou pral remèt li yo menm yo separe l antre yo ant lentènasyonal avèk responsab dwòg dilè ki gen nan peyi a avèk responsab mafya ki gen nan peyi Dayiti. Men Jean Bertrand Aristide pa t jwi tout privilèj sa yo kòm prezidan de la repiblik. Moun YouTube yo patisipe nan voye ti misye te ka fè kèk choz pou peyi a. E poutèt sa, mwen m pa la pou m fè bilan nèg vrèman. Men m ap mande m ap mande ti mesye dam, ti mesye emisyon Retrouvailles yo, ti mesye emisyon Retrouvailles yo kòm Mèt Lavèl Joseph, James Osney, John Wesley Delva. Fòk nèg sa yo, kòm jèn entèlektyèl ki genyen, fò nou prepare bilan, bilan Jean Bertrand Aristide e bilan Michel Martelly oubyen phtk e phtk prim. Sa fò nou fè l. Bilan Lavalas avèk bilan phtk. Fò n prezante piblik lan la epi fò James Osney kòm politològ, fò l aranje l pou l ekri yon tèks ki pou pibliye sou paj bat bravo sou lajenès la avèk jesyon Jean Bertrand Aristide e jesyon phtk. E m konnen James Osney ka fè l, a l li anpil. Èske w konprann? M konnen sa. E lajenès ap gen chans pou wè ki mal nèg phtk sa yo fè nou pou 50 an. Jean Bertrand Aristide nan peyi a plizoumwen li fè grès kochon an te kòmanse ap kwit kochon an. Sa pa t gen manti la, sa atravè bagay Teleco, ou wè moun te konn ap jwenn ti travay yo nòmal nan DGI, nan Teleco, nan yon seri de lòt ti bwat ki te genyen, edh t ap woule byen, plizoumwen moun te jwenn ti travay yo, epi gen lopital Lapè. Bon, m pa konnen si a menm kòb peyi a li fè lopital Aristide lan jan yo di l lan. M pa konnen. Men yo pa ba l aksè pou l travay ditou, ditou, ditou. Vire tounen yo koupe tèt li. Koudeta, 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 koudeta. Jean Bertrand Aristide toujou cho. Jean Bertrand Aristide pa janm ka ret nan peyi a, medam, mesye. E si Jean Bertrand Aristide, m pa lavalas non mwen menm, m toujou di nou sa, dayè nou wè lè m frape Aristide, m frape l pou tout bon. Men si mwen m pa yon egare tou, m pa yon makak. Men si Jean Bertrand Aristide te genyen anviwon 10 milya de dola CIRH la nan men Lamothe a Michel Martelly avèk Bill Clinton manje, si Jean Bertrand Aristide, lentènasyonal la te konn ap debloke pon ti kowonaviris, gen t ap debloke 60 milyon, mwen m pa konn sa k fè lentènasyonal la pa chich menm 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 a Jovenel Moïse a Michel Martelly. Vire tounen, te konn ap retire 50 milyon de dola, 200 milyon, 100 milyon, bid ap retire pil milyon, lòt ap retire pil milyon, UNICEF ap bay Ayiti konsa. Si Jean Bertrand Aristide te konn jwenn yo, m gen enpresyon chak komin nan peyi a t ap gen yon lopital de grande envergure. Où que vous soyez, suivez Haïti Kotoli sur la radio BBJ International. Se vre, Jean Bertrand Aristide wè pouvwa l menase. Li yon seri de gang ki te nan Site Solèy. E pè l pè nèg boujwazi yo. Li misye pè nèg boujwazi yo, li kòmanse ap fè ti gwoup gang pa li nan Site Solèy pou wè si nan kadav yo, si l wè si l a kenbe pouvwa. Men nèg sa yo pa t pwisan ase paske misye pa t gen entènasyonal la avèk li e l pa gen boujwazi a avèk li. Paske nèg boujwazi yo menm, m te gen yon Venezyelyen, m sonje m t ap travay kèlkepa, m sonje m nan yon machin ansanm avèk yon Venezyelyen, misye rete l di pi move prezidan peyi Dayiti pa janm konnen l se Jean Bertrand Aristide. O Jean Bertrand Aristide, m di misye pou ki rezon? Misye di Jean Bertrand Aristide pa vle wè laboujwazi e tout peyi nan mond lan se laboujwazi ki pou devlope yo. M di, ou serye de sa w di a? M di, èske laboujwazi menm te vle wè, te vle wè òm de goch la li menm? M di, kisa Jean Bertrand Aristide fè nèg yo sa k fè l pa vle wè yo? Misye pa t ka reponn, li t ap di w Jean Bertrand Aristide pa ba yo kote pou yo envesti. Kisa w konn ki genyen? Poutan, se towo k rele nan fi a, lè towo sa a pran pouvwa, epòk epòk 2006 1986 yo epi aprè Jean Claude Duvalier yo siyen avèk menm nèg boujwazi sa yo kontra yo siyen kontra a nèg boujwazi sa yo pandan 20 tan pou leta pa ka enpòte nan peyi a pou pa gen kesyon de kesyon magazen de leta menm jan sou Jean Claude sou fanmiy Duvalier. E nèg yo pa egare. Jean Bertrand Aristide li menm, yo konnen l pran pouvwa an 2001, l ap la pou anviwon, pou prèske 2006 yo. Epi, eleksyon pral vini, yo pa konn sa k pral pase. Epi yo gon kontra k pral ekspire nèg laboujwazi sa yo. Eben yo mete ak entènasyonal la avèk kèlke etidyan vòlè k ap batay pou grenn viza, k ap batay pou plen pòch yo sèlman, pou yo vann viza nèg, nèg tankou Gary Bodeau yo, se vann viza, se vann fè moun pati pran 6000, pran konbyen kòb nan men moun. Eben yo met tèt ansanm avèk laboujwazi, yo fè restavèk boujwazi a, yo voye Jean Bertrand Aristide ale, kounye a boujwazi li menm, tonton oubyen kouzen Youri Latortue a vini, jan yo rele nonm ki te premye minis ki vann peyi a nèt, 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 nèt. Nou pa konn pou konbyen tan, hein? Ebyen Latòti sa a, li renouvle, li renouvle kontra sa a pou nèg sa yo, nèg klas posedant sa yo, sa yo rele boujwazi a, li renouvle kontra sa a, kontra sa a nou pa konn si se pou X tan, nou pa konn si se pou Y tan, nou pa konn si se pou Z tan, sa vle di peyi a vann nèt al kole, epi nèg sa yo menm, yo separe lajan antre yo. Suivez Haïti Kotoli sur la radio BBJ International. Sa nap pou nou pa pran konsyans pito bann vòlè. Kounya Jean Bertrand Aristide misye tounen nan peyi a, misye poze li relax li. Nou di misye bann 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 fèt kanmenm. Men m pap baw manti tonton, mwen m pa m pa ou menm e m pap janm ou menm paske ou te bay dilè dwòg yo twòp twòp pwisan twòp pwisans nan peyi a. Nèg sa yo twò malfetè, nèg sa yo twò tiyè, twò kriminèl tou, yo twò asasen. Paske dwòg dilè a pa nan tenten avèw. Depi l bagay ou l fann ou anba ou pè ou pèd on ti bagay kokayin li sèlman. Ou pèd on ti poud li tou piti. Li mete w nan gran plas piblik epi l egzekite w devan tout lòt dilè dwòg yo. Epi yo ri, yo bay blag epi yo lage kleren nan tèt ou, yo manje, yo bwè, epi gwo gali li si l defo menm yo fè bagay nan tèt ou keng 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 epi yo fè fèt, y ale. Sa vle di m pa ka nan stil de bagay sa. M men yon sosyete pwòp, m bezwen yon peyi kote k gen moun pwòp ap viv menm jan a Kebèk la kote m chita m pwòp. Dwòg dilè ap regle afè l, to ou ta y ap mete l anba kòd. Èske w konprann? Y ap mare l kanmenm to ou ta. Epi yo kite l fè dezòd li. Ankèt fin fèt, y ap pran l kanmenm, yo pran l. Èske w konprann? Mwen menm kite m al fonksyone, kite pitit mwen fonksyone, kite lòt timoun fonksyone ki pa nan konn anyen, ba nou ti lekòl nou, ba nou ti lopital nou, ba nou tout ti detay nou. Èske w konprann? Nou pa benyen konn anyen. Nèg yo bezwen regle afè dwòg yo, regle afè dwòg nou antre nou, epi kite peyi a fonksyone, konstwi, peye taks, epi kite peyi a fonksyone. Non, yo menm fò yo melanje nan politik, fò yo melanje nan tout bagay. Èske w konprann? Ou p ap janm jwenn yon minis la an afè a dilè dwòg. Ou p ap janm jwenn yon direktè jeneral la an afè a dilè dwòg. Lòt la menm an nèg ki rete, o wi, li plen milyon nan men l, nou pral retire bagay vare a, vare pou leta ayisyen l ye, n ap fout met Dimitri Vorbe deyò, epi nou pral bay kouran 24 sou 24. Men kounya la, nou pa janm jwenn kouran 24 sou 24 la. E m sonje, sou Aristide, sou Preval plizoumwen, m te chita lakay la, m te deja konnen y ap bay kouran 10 è diswa, y ap pran l a 4 è aprè midi an demen. Sa m te konnen li konsa l te ye, pou m gade ti match foutbòl mwen, te konsa. Aprè sa, gon lòt y ap bay, yo konnen sou 2 kouran m te ye nan Dèlma 19, gen youn y ap bay a 3 è aprè midi, yo gen pou yo pran l jis an demen ankò a 3 è. Sa vle di w pa janm manke kouran. Èske sa k pase la kounye a jounen jodi a pa ka gen kouran nan peyi a? Yon seri de zanmi ap rele w yo di w ke gen 8 jou depi yo pa wè bagay konsa, gen pwoblèm pou moun. M pa ka konprann pou nan peyi pou gen pwoblèm pou chaje telefòn. Sa sa vle di mesye? Epi nou tout kanpe n ap gade, nou kwaze lè bra, o wi se Jovenel Moïse wi, li legalize masisi pou nou, li legalize bagay pou moun ki ap transfòme tèt yo an fanm oubyen an gason, nou santi nou alèz. Men nou te deja konn sa yo t ap fèt. Men al chèche sa k primòdyal pou pèp la, al chèche sa ki plis enpòtan pou sosyete a. Èske w konprann? Nèg la chita, l di konsa, kòd, ki bagay sa? Kòd penal depi 200 zan pa janm pibliye, nou menm nou chwazi nou pibliye l. Mwen, m pa konn poukisa m wè nèg yo etone lè yo legalize masisi madivin nan peyi. Mwen m pa vrèman konprann poukisa yo etone a non. Mwen menm m ap viv Kanada, m wè bagay sa yo legalize. Mwen Ayiti yon bagay ki te legalize lontan nan peyi a, epi m wè m wè kòmsi pou moun yo, lefè ke leta lejifere sou li, bon, bagay dekrè soti, sa vin ba yo pwoblèm. Mwen menm depi lè m Akayè m wè moun ap soti nan bann rara, moun ap abiye an fanm, epi y ap fè yon pakèt tenten, ap met kilòt sou yo, gason ap fè yon tenten. Bagay sa yo te deja la. Ou te deja wè yon seri de moun k ap pale tankou fanm, tout Dèlma 19 ou wè yo. Mwen m pa vrèman konprann kisa ki etonan pou pèsòn la non. Sa etone w lè, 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 ok, bon, direktris palemon, direktris chanm dè depite ki se Nathalie Timoléon. Nou, nou tout konn kisa li ye, se yon lesbyèn li ye, nou tout konnen. Epi nou mete li direktris paleman, chanbre dè depite. Tout ti medam k ap travay avè l yo, maten, midi, swa, y ap pot plent, ni mari a, ni Hervé kouche yo, ni madanm nan, ni yo toulède pase sou timoun yo. Sa si l pa vle fè bagay a toulède, yo revoke l. E y ap plenyen maten, midi, swa. E maten, midi, swa, y ap rele BBJ entènasyonal. Èske w konprann? Pote plent agoch adwat. Yo mèt ta pot plent nan lajistis, yo pa, nou p ap di anyen pou yo. Èske w konprann? Y ap defalfore timoun yo. Nou konnen yo maten, midi, swa. Nan Okay, nou wè kisa Hervé Fourcand ap fè ti mesye yo pase. Ba yo zam, ba yo lajan, ba yo machin. Nou wè sa k ap fèt yo. Nou konnen trè byen. Nou konnen Michel Martelly avèk, avèk, avèk nèg la Okay la, sa k te senatè a. Nou konnen tout sa k te, m bliye non nèg sa k te senatè a wi. Sa, hum? Kòman? Non, non, e pa Steven Benoît. Sa k te senatè nan sid, nan sid peyi a. Patnè wouj milat la, Edo Zeni. Nou konn tout bagay yo deja. Sa vle di, tout gwo toryan sa yo dèyè yon kòd, dèyè yon kòd penal, epi kounye a nou pè, e, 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 e. A vle di l pa t ap pibliye? Aprè gwo toryan sa yo nan peyi a ki se masisi madivin, epi vin gen lentènasyonal la bagay sa pa di anyen pou yo. Nenpòt kèl anbasadè renmen avèk kenpòt lòt fanm. Èske w konprann? Yo renmen a lòt. Gason an renmen a lòt. Kanada la e sa sèlman. Gason renmen a gason. Fanm renmen a fanm. Epi yo vin nan, yo vin Ayiti, ou panse ke yo menm e pa isit yo te lekòl, e pa isit yo t ap travay? Sa vle di yo t ap rive Ayiti, epi anbasadris sa menm pa t ap renmen a anbasadris sa. Oubyen konsil sa pa t ap renmen ak konsil sa. Fanm ak fanm, gason ak gason. Sa vle di e la sèlman yo t ap ye pou yo te fè l? Banm tèt mwen tande a vye bagay Jovenel pibliye mwen nap fè tèt nou bagay yon seri de pastè nou menm nou mande Jovenel kouran li ba nou massimadi nou mande Jovenel manje li ba nou e pa ben antre sa nan prèch nou pi fò nan nou menm ki pi fò pastè ki gen nan Ayiti lestomak nou chaje sikatris nan nan ranpe devan palè nan ranpe devan primati sè ta di mwen menm respekte tèt nou kòman pou Jovenel ta fè respekte figi nou janm di nou yon bagay lè se pastè nou ye plen malere kap mouri nan tout depateman yo. Plen malere k ap mouri nan tout site yo. Nou pa janm fè yon kout pat, ni pot manje ba yo, ni pou al priye avè yo, pou ankouraje yo. Depi w tande gen pwoblèm, oh peyi a gen pwoblèm wi, po peyi a pral kraze. Epi w wè yo tout nèt, fò n al fè yon priyè, men ki bò priyè a palè nasyonal. Yo fò y al priye palè. Maten, midi, swa. Yo bezwen al manje, yo bezwen al ranpe, yo bezwen al met blesi nan lestomak, yo bezwen al ki moute sikatris nan lestomak yo. Pi fò pastè wi. Yo moute a, nou pral priye nan primati, nou pral priye nan palè nasyonal, paske nou pa vle peyi a eksploze. Bon, nou pa yo al priye pou peyi a. Ki bò yo al priye pou peyi a, Palè Nasyonal wi. Lè yo rive manje, tout sòt de manje, 5000 dola US manje yo. Lè prezidan ap manje tout kalite manje, gen patat, gen zaboka, gen diri, gen poul, gen kabrit, gen kodenn, tout kalite manje. E prezidan li ye, li k pou chwazi sa l vle. Pa e lè enpòtan, e fè tout bèl manje yo mete yo la. Li menm l ap chwazi sa l vle. Ou pa gen dwa pral mande prezidan kisa w ap manje jodi a. Gen kòb nan peyi a, ou pran tout kòb peyi a, depanse l nan manje, mete sou tab, bagay, prezidan li menm l ap chwazi sa l renmen. Si e sòs pwa l renmen, e sòs pwa. Si se salad, tou gen salad la. Si se bouyon, bouyon. Sa e kòmsi l ap chwazi sa l vle pou l manje. Wè, e pa pou 100 rezon lè nèg yo nan chanm dè depite a. Nou gen randevou a prezidan la wi. Nou gen randevou palè wi. Tout randevou palè a pou y al manje. Yo fin manje nan chanm dè depite, yo fin manje nan sena, epi y ap vòltije sou machin ofisyèl, yo pral manje palè. Ann al manje palè non. Ann al manje palè. Ki moun Ève Foukan, nèg Edo Zeni yo, nèg Yvon Bisrèt jan yo rele l la, nèg Carlos Leblon yo, ou konprann, nèg vagabon sa yo mete tèt yo depite nan Okay la, epi yo pran yo, y al manje palè. Yo fèk fin manje nan chanm dè depite a wi. Yo vole, yo vòltije, fò y al manje palè. Paske yo pa kite anyen, depi se manje, fò yo bafle tout epi pèp la menm ret nan grangou. Son nom n'est bien d'autre que Luckson Janvier. Fòk gen inite, men nou oblije divize avèk yon seri de gang. Nou oblije divize avèk yon seri de drug dealer. Nou oblije divize avèk yon seri de mafya. Ay nou pa ka chita la tou pou nou pral di yo wi, nasyon sa pa ka divize. Paske pou fè peyi, ou pap ka fè peyi ak moun sa yo. Fò met moun sa yo de kote. Konprann? Fò met moun sa yo de kote, fò yo pran plas yo nan penitansye nasyonal. Bat bravo pou 3600 moun ki sou chèn YouTube lan. Tou abòne. Luckson Janvier, e m bay dosye misye deja. Misye alatèt ak kote mwen menm mwen avè w n ap pale la nan tèt meri de Pòtoprens. Èske w konprann? Kite m fè nou tande yon ti kal nan diskou misye a. Ou konprann? Pase, konnen, chinwa yo te fè yon deplase pou y al nan enstalasyon an. Te trè enpòtan pou nou, pou chinwa yo te fè yon deplase. Chay pa lou. Nan premye zepòl youn ak lòt, nan respè youn pou lòt. Nou gen pou devwa mete tèt ansanm pou nou lave vizaj lari yo nan kapital la. Fòk nou debarase lari a, ki se salon pèp la, de dividal fatra. Libere twotwa yo de tout obstak, konsa moun a sispann mache nan mitan lari a pandan twotwa yo okipe pasi pala. Pou sa fèt, n ap bezwen angajman anplwaye vwari a. N ap bezwen sipò travo piblik k ap travay ak detèminasyon. N ap bezwen SNGRS ki plase pou l bay gwo bourad nan leve obstak sa yo. Konsa, nan yon gwo konbit pwòpte epi mentnans ak lavaj lari yo, ponpye nou an ap gen pou fè sa 2 fwa pa semèn. Meri Pòtoprens deside mete. Fransè, Luckson Janvier. Fransè kounya. Mesdames et messieurs les représentants des associations de la commune de Port-au-Prince, ceux de la presse parlée, écrite et télévisée. Mesdames et messieurs les employés de la mairie de Port-au-Prince, mes chers concitoyens, votre digne présence aujourd'hui à cette investiture traduit l'intérêt que vous portez à notre vie locale, notre vie d'un groupement humide, partageant une aire géographique déterminée, du nom de collectivité territoriale. Très sincèrement, je vous remercie. Permettez-moi pour commencer d'adresser mes remerciements les plus chaleureux à son Excellence, Monsieur le Président Jovenel Moïse. Pour la Atò pou pat remèsye Palè Nasyonal, gawe. Fè tout tan sa w ap travay avèk yon prezidan, w ap fè djòb sal pou prezidan, w ap fè gwosè travay sa pou prezidan, w ap travay ak madanm prezidan. Madanm Jovenel Moïse p ap deplase non si l konn Luckson Janvier p ap nan machin nan. Madanm Jovenel Moïse p ap fè lòt depatman yo non si l konnen Luckson Janvier p ap la kòm gwo kriminèl notwa ki ka met katouch sou vagabon pou li. Li p ap deplase san misye non. Konprann? Misye met madanm ni, fanm ni nan ministè enteryè kòm sekretè minis enteryè la. Li gen lòt konfrè l la, lòt kriminèl Rospide Pétion ankò ki rele Nesly Antoine nan. Li mete yon ti fanm deyò l kòm sekretè anndan ministè enteryè la. Èske w konprann? Yo menm, y ap travay ak Jovenel Moïse. Ou konprann? Yo nan kabinè madanm Jovenel Moïse. E Martine Moïse bay nèg sa yo responsab bagay kat dèmalòg la. Sa vle di, kat nou konnen m konnen yo, se nèg sa yo ki responsab nan zòn pa yo pou fè moun vin fè yo. E jiskaprezan m ap pale avè nou la nan Malibu, E Nesly Antoine li menm, li la sak lajan l. E yo fè voye on ofisye deta sivil nan Malibu a menm pou fè, pou siyen, pou siyen sa yo rele ak de nesans lan pou moun ki pa genyen. Ou vin, ou pa gen ak de nesans, yo tou ba w ak de nesans. Ou pa gen kòb pou peye 100 dola, yo tou peye 100 dola pou ou. M pral chèche non ofisye deta sivil sa. Sou sid Pòtoprens ki depeche kòm klèk pou ki al bay ak de nesans nan kote y ap fè 4 dèmalòg la nan Malibu a, medam, mesye. A wi, Ingrid, yo wè w tande, yo wè w. Kounye la, Nesly Antoine li menm se li k la ak gwo sak kòb li, kenpòt moun ki pa gen 100 dola a, Martine Moïse a Jovenel Moïse ba li pou l tou peye l, peng, pou l tou peye l. Ebyen, depi on bon, on bon bout tan, mwen te anonse nou nan tèt meri de Pòtoprens pral gon kriminèl nan tèt li. E m te ba nou dosye nèg sa yo deja. E jounen jodi a, tout bon vre, yo enstale Luckson, Luckson Janvier kòm, sètadi lè on nèg mè nan, nan, nan yon komin, li rele prezidan. Sa vle di, misye se prezidan Pòtoprens, pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Sa vle di, misye se li ki responsab la mairie de Port-au-Prince. Kiyès li? Yon nèg ki fè masak epòk 2004 yo, yo revoke, dcpj revoke, e yo met tèt ansanm, yo gentan asasine nèg ki te revoke yo a ki rele Michael Lizis lan. Èske w konprann? Epi dikou, nèg sa la, pon gwoup kriminèl ki rele phtk, Pran nèg sa yo vin mete sou moun la, yo vin fè maire de Port-au-Prince, sètadi premye sitwayen de Port-au-Prince s'appelle Luckson Janvier. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Men sèl sa map di nou medam mesye, mwen menm m son sitwayen responsab nan tout sans. M garanti nou Luckson Janvier pap ka vin fè foto a madam Valery Plante nan Montréal. Lòt Youri Chevry te fè l, m te kite l pase, m te kite misye fè l. A Denis Coderre. Mwen garanti nou, Luckson Janvier pap ka rankontre avèk madam Valery Plante ki se mè, mèrès de Montréal. Sa pa egziste tout tan Morvan John Colem la, sa pa ka fèt. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Madam Valery Plante, ki se mè kote mwen m peye taks mwen la nan lakou Montréal la, pa ka rankontre a Luckson Janvier. Tout tan m la m egziste. Paske yon vagabon kriminèl notwa pa gen dwa mè de Pòtoprens pou l pral vwayaje, pou l pral vin rankontre ak moun kote moun ap travay, kote moun lè w bezwen yo, ou peye taks la, epi w al chita avè yo, di men sa w bezwen, men sa w pa bezwen. Ki tande popilasyon an, ki tande mandan yo, ki tande moun k abite nan vil la la. Epi ti vagabon sa ta sot Ayiti, kriminèl k ap touye moun nan peyi a, k ap touye polisye, k ap patisipe nan fòme gang nan peyi a. Epi kounye a la pou ta vin la pou w ap vin di w ap vin rankontre madam Valery Plante, w ap vin bay lamen a madam Valery Plante, w ap vin fè postè, w ap vin fè foto. E pa la a, ou p ap kapab tonton. Menm si anbasad Kanada ta ba ou pou y akonpanye w vin la pou w rankontre madam Valery Plante, m garanti w fòk Morvan John Colem pa ta konnen e fò chinwa entènasyonal yo ta kwaze lè bra. Sa vle di y ap gentan fè m konn sa, m ap gentan konnen, m ap menm gen foto kote w sou avyon w ap vini tonton. Al mande Michel Martelly kisa l te pran isit nan lakou Monreyal. M salye frè Frédéric Boiron, yon sosyològ ki gen nan peyi a la, ki la Kanada, ki te patisipe aktivman nan demach kote ke pou pa kite Michel Martelly vin pile teritwa kanadyen an la, pou vin radote nan zafè vin jwe mizik la, vin fin dilapide kòb Petro Caribe, vin la ap vin pase moun nan betiz la. Bravo sosyològ Frédéric Boiron, patisipe nan nou te patisipe bò kote pa nou tou. Te met gwo presyon sou madam Valérie Plante, ke madam Valérie Plante tou te deja di l pap asepte pou misye vin jwe nan komin nan nan vil la la. Ki te fè kout fil tou tou prè mesye Hussein ki te alepòk ministre de l'immigration ki dorijin somalyèn, menm si kounye a se Mancy Dino ki alatèt de l'immigration, men mesye Hussein te fè yon bon travay li te tande. Jounen jodi a mesye Frédéric Boiron ki se sosyològ dorijin ayisyèn sa a, wè li alatèt don komisyon la ki panche sou zafè bagay rasis nan lapolis de Montréal. E m salye misye, yon veritab gason. De fwa m gen chans wè misye te nan inivèsite Montréal la la nan konferans. E lè l ap di w yon bagay, li di w li nan vizaj ou, nan figi w. Wè se yon gason k rele gason tout bon, m salye misye tou, m wè ki gen liv li tou. Bravo Frédéric Boiron pou kokennchenn demach sa a ou te mennen. Ay vwa w te rive pi lwen pase nou paske se yon gwo kokennchenn gason misye ye nan bouk la la. Ap kite yon seri de nèg k ap desann ti avyon nan Benè, nan Côte-de-Fer. Pou n ap vin sou moun la, pou n ap di, oh, kòmsi la lè Hervé Fourcand, lè Michel Martelly, lè Lambert, lè nonm ki rele Leslie Guirand, anndan Côte-de-Fer, y ap desann ti avyon. Èske w konprann lè sa a nou menm menm, nou chita lakay nou, nou dwe panse bagay yo e piyay yo ye. Moun Kotdefè yo, men kote ti avyon yo konn desann. E Fizibwa ladan tou. Fizibwa, pa bliye yo te arete li nan zòn sa menm. Men nèg sa la, aktyèlman la, Fizibwa gwo plaj Kotdefè la, l fèmen nèt. Kotdefè a, pa kote k gen bay bèl moun konsa non. Kotdefè a, lè moun ap viv la. E moun yo pa gen lajan, men tout moun la e tankou milat yo ye. Yon pakèt bèl moun. Nèg Pòtoprens yo, si nou bezwen fè bèl pitit al Kotdefè tande mesye. E lè nou rive, m kwè Michael Guiran, kote l la, e patnè, m kwè Michael Guiran. Gen youn nan nèg sa yo ki te nan gwoup kote Guiran ye a wi. E la l soti. Ti patnè k rele Laplanta a tou, e la l soti tou, e nan zòn sa l soti wi. Pakèt bèl moun ki soti nan zòn sa wi. E men tèren kote ti avyon yo konn desann. Gen mache kabrit, la gen 2 tèren. Aktyèlman la m kwè gon youn yo pran, yo kòmanse ap travay pou fè lopital la. De tout lè 6 è di maten, 7 è di maten, w a panse se nan èpòt Pòtoprens ou ye. Gon seri de ti avyon k ap sot Kolonbi, brrr, yo rive, brrr, epi yon seri de nèg gwo fizi fann fwa, antre yo pran ti sak djakout yo, y ale. Gon tèren Lasous, gon tèren Lalwa, gon lòt tèren ki Daryòl, ou konprann? Epi gon plaj lòt bò sa k rele Kobi Beach. Si w bezwen wè koze, nan Kobi Beach pou w ale. E la tout nèg desann, vin pran kokayin yo, epi yo pati. Èske w konprann? Sa gade yon peyi mesye. Nèg yo ret Pòtoprens yo di y ap fè peyi, yo pa janm konn sa k ap pase anba a non. Nèg yo pa janm konn sa k ap pase. Al madam Stéphanie Villedrouin rive Kotdefè, li fè gwo deklarasyon, li di e la m pral ba nou pla. Medam mesye, Kotdefè avèk Aken, e 44 kilomèt li ye. 44 kilomèt sa se lamè nèt wi. Èske w konprann? M pa bezwen di nou anyen ankò. Gon nèg la, si n al desann Kotdefè, gon nèg ki rele Dyekibay. N ap wè misye tout kò l boule nèt. Dyekibay sa. E on ti avyon. Ti avyon vin desann kokayin epi Dyekibay menm ap vole pou l al gentan fouye bagay la, bagay la eksploze. Li boule Dyekibay nèt. Dyekibay! Nou salye w papa. Nou swete w pa fè sa ankò, pa t konn ki danje ki te genyen Dyekibay. Papa Michel Martelly, yon nèg ki te konn vann pit wi nan zòn nan menn. Misye te konn vann pit. Jounen jodi a la, si li ta la pou li ta konn pitit li a miltimilyonè konsa monchè, li t ap dan lakoze. Ou wè peyi sa Dayiti sa, tout nèg ret Pòtoprens yo pa janm konn sa k ap pase nan yon seri de ti vil bò lanmè nan lòt ti peyi yo, nan lòt depatman yo. Yon seri de nèg nou wè k ap fè bri nan palman la, yon seri de nèg nou wè k ap fè bri nan primati, k ap fè bri anndan palè nasyonal. Nèg sa yo granm maten wi, granm maten yo gentan kouche a pil galil yo, a pil dominiken yo, pil kolonbyen yo dèyè do yo, y ap tann ti avyon ap sot Kolonbi epi pou desann nan yon seri de ti tèren. Menm la Kwadèboukè lontan nèg yo te konn fè ti desann nan figi moun la pou pran dwòg wi. Yon seri de kòb nou wè nèg Pòtoprens genyen nou gen la, e pa menm sanble l pa t konn travay. E pa pa m pa gen kay ditou, e pa pa m pa gen 2 kay 3 kay. Men papa w pa gen 2 kay 3 kay. Paske l pa nan dwòg tonton. Pa pran sa, peyi a pa gen kòb. Papa w pa nan koripsyon, l pa nan vòlè, l pa nan dwòg. Kòman l pral fè gen kòb? Ti kòb y ap peye l la, sa l genyen? E pa lekòl li peye avè w pou li, pou sa w plen konsa. Men si w bezwen, al al pitit fizibwa. Al pitit fizibwa, lè sa y a di pou papa w gen kòb. Wè peyi a e konsa l ye. Ankò lè m di w premye tit pou jounen jodi a, o nivo dcpj, Harry Brétou, sispèk ke yo ta di ke ki tiye 2 timoun yo, ebyen misye kesyone o nivo dcpj. M ap di moun pa rele m nan live. Eleksyon nan peyi a. Lè pral gen eleksyon nan peyi a, nèg Ayiti ap ofri nèg Kanada, nèg Etazini pou, bon menm si y arete yo mete yo nan prizon, Y ap bay milyon si yo fè tèt Morvan John Colem oubyen si yo arive atenn Morvan John Colem oubyen si yo ba l yon kout lamen oubyen yon kout poud oubyen yon bagay kèlkonk ki ka vin fè l pa ka vin nan mikwo pou l pale. Yo kòmanse premyèman pa Ti Johnson. Yo fè ap voye mizandemè, ap ba l lajan pou l fè. Wè, konn Johnson se yon nèg ki di l ye, l pa t ap menm peye avoka menm yon dola pou granmesi. Èske w konprann? Men nèg Lamòt yo. Paske depi yon nèg pral di kòb Petwo Karibe a kote l, Lamòt prè pou l ofri w tout sa k genyen sou latè. Èske w konprann? Ou wè lè m te fèt kòmanse mouvman, ou pa wè lajan nèg t ap ofri m agoch adwat? Di non sèlman sa ka rive pou yo te pyeje m, men sa ka rive tou se pou m te fèmen fèmen bagay pa pa pale bagay politik ditou. Paske ou pa wè yo te di m ou ka fè ti emisyon tankou Carel Pèd, ou ka fè ti emisyon tankou Guy Wewe. Nou pa di w pa sou ou renmen radyo, nou pa di w pa fè radyo, ou ka fè radyo. Si w vle menm n ap fè radyo a pou ou. Men chanje mòd demisyon. Èske w wè nèg yo frekan. E konsa wè y achte tout nèg Ayiti k met peyi a nan pwoblèm nan la wi. Men nou menm. Nou te gentan anonse sa. Nou te di, jou k gen pou vini yo, li gen pou, li gen, li gen pou tris pou Morvan John Colem. Morvan John Colem gen pou fè fas avèk de mòn pou l ap grenpe mòn yo, pou l ap moute yo pa do. Konsa m te di, mwen konsidere tèt mwen kòm yon veritab pwofèt Morvan John Colem. Èske w konprann? Paske m pral jwenn pikan sou wout la. Paske wout sa m fè la pa gen, pa gen fè bak ladan. Epi e pa wout tou, kòmsi la, si w jwenn yon galil, baw! Kounye a la ou pral mande, kòman pou m tire? Kòman pou m tire? E pa sa l ye tonton. Se yon wout mwen fè e m konn ki pyèj k ap tann mwen pou pi devan. Men, m garanti nou, M p ap mouri, m pa pral nan prizon. Sa a pa gen manti ladan. Pa gen mouri ladan, pa gen prizon ladan. Nou mèt kwè nan sa m di nou an. Apre sa, m ap fè fas kare a tout ti detay yo nèt. On nèg on nèg di w ta touye Morvan John Colem w ap sove. Ale di lajenès menm pa gentan konn tout enmi l yo nèt. Lajenès se egare yo ye. Yo pa gentan konn tout enmi an nèt. Nou gentan konn tout klas enmi an. Èske w konprann? Yo sou rezo sosyo yo, yo Ayiti, yo nan radyo, yo nan televizyon, yo nan dyaspora, yo toupatou. Men mwen m toujou fè fas kare avè yo. Gade. M sonje m ap, lè m ap met gwo dosye deyò, m konn met gwo dosye dwòg deyò. Èske w konprann? Apre ke youn fin voye bagay mizan demè, m konn m resevwa anpil menas. Nèg k ap di fò fèmen emisyon sa a, ou bay anpil pwoblèm, tèl bagay. Men pa bliye tou, gen anpil nèg mwen fè sik tansyon prèske pete fyèl yo. Èske w konprann? Gen anpil nèg m fè malad depi laparisyon de BBJ Entènasyonal. Zanmi an ekri sou telefòn mwen, Hello Ayisyen frè m kouman ou ye? Please fè m yon favè sispann nonmen non papa m nan live ou ok please paske papa m fè tansyon li di m li di mwen ou rann lavi li enposib please fè respè ou ok pa site non Ketan nan live ou ankò please se doktè Ketan please mwen renmen papa m anpil pa site non li nan live ou si ou kontinye m ap oblije rele w nan kot Ozetazini. Pa site non Ketan please. M di mwen ta renmen sa wi pou ta rele m nan kot Lèzetazini. M di misye gen m di misye menm ki gen plent pou li la Kanada sa m ap fè avè l. Bon menm èpòt la la si l te ka vin yo p ap ka rete l Ayiti mwen men si l vin la y ap oblije mare l depi èpòt. M di yon ansyen dilè dwòg k ap menase moun mwen pote plent li pou li kounye a w di w ap rele m nan kot Lèzetazini Damerik. E misye reponn patizan m al fè rechèch sou ou. Mwen wè ou genyen menm laj avèk mwen. Ou genyen pitit, mwen rekonèt talan ou, please pa site non papa m ankò. Fè sa pou mwen silteplè, si si ou kontinye I am sorry, m ap fini avè w karyè w. M di please fè sa pou mwen. Please, mwen se yon medsen, mwen viv Tampa Florid, mwen genyen kòlèg travay mwen ki se ayisyen, sa pa pote m byen ditou lè w ap site non papa m konsa silvouplè bay papa m vag. Thank you, I love you man. Ayy! Ou konn sa m ri nan, ou konn sa m ri nan sa misye ekri yo la? Misye renmen papa l. Ou wè mwen, m pa renmen pale de pitit moun ki fè sa k pa bon nan la repiblik. Men m byen kontan misye ekri m. Mwen se yon nèg ki saj, ki janti, an menm tan tou, misye menasan. Misye menase m tou wi nan mesaj la la. An menm tan misye janti, li saj la, men li menasan an menm tan. Sa vle di kèk choz. Men se tip la, c'est un docteur, c'est un médecin. Misye repwoche m le fè ke m site non papa l, sa fè papa l, papa l pa ka dòmi, li di papa l fè tansyon sik, m bay papa l anpil pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Ou renmen papa w. Men ou renmen papa w, se konsa tou mwen m renmen pitit pa m yo. Ou konprann? Lè yon nèg ki te yon ansyen dilè dwòg rete l di w l ap peye avyon first class pou mwen menm jan avèk Jean Johnson te di l la, m ap antre Ayiti, epi l ap voye pran m nan, l ap voye pran m nan salon diplomatik. E misye pa di anyen. Pitit la. Misye di ke nan mesaj li yo, mwen kot, mwen konnen kot papa w, kot madanm ou ye al, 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 al travay, mwen konn kot pitit ou lekòl e m konnen nan ki makèt yo al fè makèt. E m ap fann tèt yo pou ou. Misye la li menm kòm medsen, kòm pitit papa, li konnen tout bagay sa yo, m pibliye yo sou Facebook e m pale de yo nan chak emisyon. Misye pa janm di anyen. Èske w konprann? Misye wè m al fè makèt pi rèd, m mache nan Monreyal pi rèd, m al nan tout evènman k nan lari pi rèd, m soti m al nan tout restoran k gen nan kapital la, nan bouk la la pi rèd, m al nan tout kwafè, m ap mache nan tout lari, nan tout kote pi rèd, e m mennen pitit mwen lekòl pi rèd, m al chèche l pi rèd. E m ret lakay mwen pi rèd. Nèg yo voye mizandemè, apre sa y ap pibliye yo sou tout rezo sosyo, tout moun konn kote m rete. Sa vle di, se yon bagay grenn nan bouda k ap fèt, pa gen pè ladan tonton. Si w ap atake, vin lakay. Si w ap atake, tann mwen nan lari. Si w ap atake, vin atake m lè m ap fè makèt tout kote. Dayè m pa mache a moun mwen menm, e pou kont mwen m mache tonton. Sa vle di, foul, si w bezwen fè, fè. E sa li ye. Sa vle di pa gen pè, pa gen pè pèsonn. E jenès peyi a, jenès chawa pete a, fò n kòmanse konprann yon ta de trik nan peyi a. Lè w ap fè revolisyon, kite m bay yon ti volim, bay yon ti volim mwen, nan plòs la. Ou konprann? Lè w ap fè revolisyon, ou pa bezwen anpil galil nan do pou w ap fè revolisyon. Revolisyon an gen dwa fèt trankil, Menm jan nèg Kebèk yo la, epòk 1960 yo, yo te fè revolisyon yo a. Paske mwen, m toujou ap pran egzanp Kebèk pa rapò ak rès Kanada, jan pwovens sa te ye epòk 1960, menm yon bon mo franse Kebekwa pa t ka di la isit nan lakou Kebèk. Epi vwala de 1960 a no jou, gade pwogrè sosyo yo, gade pwogrè ekonomik yo, e menm pwogrè politik yo. Paske m pa janm wè lidè politik isit, nan seri ap voye gang al touye moun lè gen eleksyon, ou wè bagay la pase swa avèk anpil respè. Men l pa t konsa. Alepòk tout administrasyon piblik yo, tout gwo antrepriz yo se te pou anglofòn. Men il a fallu des hommes comme René Lévesque, jan nou konn al sou boulva René Lévesque la kote imigrasyon ye anba, kote te yon pakèt gwo biznis ye lòt bò an. Fòk te gon seri de nèg tankou Maurice Duplessis, Léo Paredzo tou, kote nou wè ri kote konsila ayisyen an ye anba. Fòk te gen nèg sa yo ki te pou fè kokennchenn revolisyon trankil la. Nèg sa yo pa t nan batay a galil fè makak. Konprann? Men nèg sa yo te mennen yon batay avèk ide, avèk panse. Èske w konprann? Nèg sa yo te mennen yon batay avèk ide. San pale anpil, 1960 jounen jodi a, gade yon Kebèk ou ka konpare a tout vil ki gen sou latè. Èske w konprann? Alepòk lè Kebekwa, lè Kebekwa se te yon pòtè dlo, se te pòtè dlo yo te ye. Sètadi ke lè gwo anglofòn ap travay, Kebekwa la pou l pot ti vè dlo konsa pote vini. Èske w konprann? Les Québécois étaient des porteurs d'eau pou nèg sa yo nou wè ki te gwo anglofòn yo alepòk. Ayiti, nèg yo batay, yo batay, yo met peyi sa kanpe. Lè Kebekwa konn ap vin pale, ap pale vye fo anglè, vye bagay, yo di yo speak white. Lè yo di w speak white, pale blan. Yo vin pale vye bagay, Kebekwa, sa yo rele chwal, jwal la jan l rele a. Pa vin pale bagay sa yo sou moun. Enben nèg yo met tèt ansanm, men kokennchenn pwovens yo moute la. E menm jan nèg yo pran nou an Ayiti, nèg swadizan sektè prive pran nou, yo kidnape nou, on ti klan, nèg k ap, nèg ki bagay politik nan peyi Dayiti, ti klan sektè prive ap anpil, ti klan politik la tou, li pa ret de twa grenn nèg wi, paske e menm yo menm nan fanmi yo, kouzen yo, kouzin yo, a ti grenn kowonpi parèy yo, yo met tèt ansanm, yo pran politik la an otaj. Epi yo met zam, yo mete tout bagay, tout galil yo mete yo kèlke pa, yo met dwòg, epi yo kenbe l, yo kidnape l. Ou menm ki jèn gason ou pa ka fè yon mèrd. Ou Okay, ou jèn gason ou al etidye an Sòbòn, tankou ti Stevenson, ou di ou nan Okay li pap ka jwenn djòb. Yon nèg al etidye Larisi, l al etidye Lèzetazini, li tou rete paske tounen l tounen Okay, li pap ka jwenn anyen. Tounen l tounen Aken, gon pakèt ti dilè dwòg, gon pakèt ti nèg, li tounen Benè, Kotdefè, dwòg dilè gentan pran zòn nan nèt. Èske w konprann? Pa gen anyen ke yo menm, yon nèg. Epi tou lè yon nèg al lekòl, e pa pou viv nan limyè yon jou, se pa pou wè limyè 24 sou 24 devan je w. Lè w al lekòl, e pa yon lè lè w kouche sou kabann, si w vle pran masaj sou kabann ou pou bèl alèz. Lè w al lekòl, e pa pou w ap woule yon bèl machin. Lè w al lekòl, e pa pou w ap vwayaje patou dan lemond al pran fòmasyon apre sa al itil peyi w. Lè w al lekòl, e pa w konstwi fanmi w, e w ap byen viv, ou ka manje san w gade dèyè, san gad vwazen an, pou vwazen an ka manje tou. E pa pou sa w al lekòl. Men lè w fin al, w fin al lekòl tout sa yo di w fò w fè l, epi lè w gade w kanpe, ou wè kòmsi se nèg dwòg dilè yo k ap mennen. Èske w konprann? Ou yon ti jan fristre, ou yon ti jan enève, ou yon ti jan erije tèt ou an Morvan John Colem pou ap denonse kowonpi. Ou gen yon peyi, pa gen aksè a lenfòmasyon. Lwa ki pou pèmèt ou jwenn enfòmasyon, li nan palman, yon pakèt depite kokorat pase, yo pa itil peyi a anyen. Èske w konprann? Yo pa al sou lwa sa a. Paske yo pa vle w gen enfòmasyon. Yo vle l ret konsa apre yo se yo, apre yo, se sa yo vle fè. Ou vini, ou konnen yon seri de nèg sektè prive ki kidnape yon seri de ti yon seri de ti fo politisyen anndan palman an. Lè w gade ou pran nèg tankou Benoît Laguerre, ou pran nèg tankou Gandhi Dorfeuille. Nèg sa yo nèg sid peyi a. M panse moun radyo Tele Karamèl yo ap tande nou nan sid peyi a. Lè w gade, ou wè gon seri de lwa k anndan palman, depi yo pral mete yo òd di jou pou vote, tout nèg sa yo soti. Kisa k genyen Renold Dib? Renold Dib yo pou m pa di youn nan nèg ki pi rich nan peyi a alè aktyèl oubyen yon nèg k ap rele Jovenel Ti Zo. Yon nèg k ap rele Jovenel Ti Zo, sa vle di ou wè e li k prezidan. Li pa rele misye prezidan, li rele l Ti Zo. Ou konprann? Nèg bon gou a, nèg Apollo k ap vann Mercedes Benz a tout ti jounalis kowonpi yo, e nan men l li achte Mercedes Benz yo, e BMW, tout bagay. Ebyen, ou wè misye, ti depite andeyò yo, nèg tankou Gandhi Dorfeuille, Benoît Laguerre yo, Obas, ti depite k rele Obas la, li ba yo yon seri de pil sak diri, e via BMPAD osi. Li ba yo yon pakèt sak diri, avèk yon pakèt vye moto, li fè yo al bay popilasyon nan peyi yo vye grenn moto, vye abitan vye grenn moto avèk vye sak diri, epi l fè nèg yo pa vote yon seri de lwa ki te ka itil la repiblik a lavni. Men le pwoblèm se ke nou pa gen jounalis nan peyi a. Nou gon seri de jounalis, se yon pakèt ti restavèk yo ye, se yon seri de pòtè de mesaj palè nasyonal yo ye, se de pòtè de mesaj primati yo ye, oubyen se de pòtè de mesaj de jèn tankou, de kowonpi nan klas posedant lan. Se sa li ye. Yo pa ka denonse anyen, yo toujou ap bagay. Wè avantyè, avantyè nan gwoup, nan gwoup Karayib FM nan, tankou gwoup, gwoup jounalis, gwoup zanmi nan gwoup Karayib FM nan. Yo di jan misye pale, m la pou m swiv kòman bagay sa ap soti nan, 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 nan Palè Jistis de Monreyal. Yo chita la, yo fè foto Morvan John Colem, oh, yo mare l. Yo met, lè gade m gade m sou Facebook, m wè, m wè, m wè yo mare m sou Facebook, epi, epi m wè la, yo met lapolis de Monreyal mare Morvan John Colem. Gade yon peyi mesye. Bon! Lajenès te m di nou yon bagay pou nou konprann. Gon seri de nèg nou wè k ap pale nan peyi a ki trè popilè. Fò nou aprann pa tande yo. Fò nou fò nou aprann sa. Pi fò nèg nan peyi Dayiti nou wè k popilè, se kòb l ap manje swa pou pouvwa oubyen yon lòt nèg ki pa renmen Ayiti. Anpil nan yo. Pase nèg, pa janm gen nèg ki popilè nan peyi sa a epi k ap pale laverite. Ki kanpe anfas bandi nan peyi sa a pou pale laverite. Okipe pye tout nèg nou wè k popilè nan peyi Dayiti, se manipile y ap bat pou yo manipile lespri nou, swa atravè rezo sosyo yo oubyen nan mikwo nan peyi a. Paske se yon pakèt souflantchou nou gen nan peyi a. Paske yon peyi pa ka ap mache mal konsa pou de twa ti grenn jounalis pa ka met tèt ansanm pou yo sove la repiblik. Sa pa gen manti ladan. Semèn sa ou wè e Nèg tankou Guerrier Henry, mwen renmen site non nèg mwen menm, m toujou di yon nèg sa. Ou wè l ap pale, l ap di w ke Jovenel Moïse finanse Moïse Jean Charles avèk lòt patnè, bon, m pa konn si l te di lòt patnè Kafou a, patnè bòlèt la. Men Moïse Jean Charles, pou mwen menm se yon kreten politik. Pou mwen menm, m pa wè vrèman misye konprann sa k rele politik la tout bon vre, pou mwen menm. Pase mwen m wè se yon nèg ki ka manipile nenpòt kò, nenpòt lè. Ou konprann? Se vre li gen dwa moutre l de goch, yon seri de bagay. Men m wè se yon nèg tou, yo ka pyeje a la segond. Premyèman, yon nèg tankou Moïse Jean Charles, yo voye Daly Valet vin nan gwoup politik li, li jete yon pakèt nèg ki te ka itil li, li pran Daly Valet, li met nan gwoup, li met responsab nan bagay eleksyon. E Daly Valet c'est un joueur de boulos, c'est un joueur de la classe possédante. Èske w konprann? Mwen m ka rele misye yon ti boujwa nwa. Yo pran ou, ou pa ka di w nan mas, w ap fè yon mouvman de goch. Èske w konprann? Ou pral nan eleksyon, w al pran Daly Valet ou bay responsab. Dezyèmman, yo enfiltre misye, yo lage yon Mathias Pierre anndan l ankò. Li pa, misye pa konprann sa k rele kominikasyon politik. La strateji politik, misye pa t konprann li. Èske w konprann? E tout nèg ki fè bagay sa yo, se dèzòm tankou Sola yo. Nèg Sola yo, se stratèj yo ye nan sa ki a trè a la politik. Èske w konprann? Yo enfiltre misye, yo voye yon seri de bagay sou misye. E Moïse Jean Charles li menm a lè aktyèl, bon m pa ka di depi ke Jovenel Moïse moute a se lidè politik nan peyi Dayiti ki plis popilè. M ka di ki plis popilè. Èske w konprann? Men, misye pa fè kominikasyon politik pou mwen menm. Wè de sa yo di l te etidye Kiba, men m pa wè misye stratèj vre. Misye se youn nan nèg ki pral pase pi mal la a si l pa met grif li deyò, si l pa rekrite de jèn gason, jèn fanm o nivo de syans imèn ki etidye kominikasyon pou antoure l. Si l toujou ap antoure l pa ti yon pakèt ti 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 bagay ki pa menm konprann sa k politik menm, ap fè bri sou rezo sosyo. Okipe w. Si misye pa al chache de stratèj ki konprann sa k rele kominikasyon, al nan syans imèn al chache etidyan yo, al chache al chache moun ki fini vin ede l, l ap ret la y ap fin avè l. Misye pral wè lè pral lè eleksyon pral kòmanse, moun ki moun y ap gen plis dout sou li, l ap rele Moïse Jean Charles. W ap wè lajenès di w misye gen twòp dout sou li, afè vote misye a p ap gen bagay konsa. Si misye pa kreten. Paske kout kou sa w wè Guerrier Henry fè sou misye la, se anvwaye, se se son, Guerrier Henry c'est un joueur, c'est un journaliste envoyé pa palè nasyonal. Paske dayè misye se se ap travay a phtk. Èske w konprann? Misye vini, etan done l gon kòd dekout solid, li vini la pou l antere Moïse Jean Charles a la segonn. E sa l fè a, e pa bagay ki pa ki pa fabrike kèlke pa. Li fabrike nan laboratwa kominikasyon e palè nasyonal oubyen phtk. Depi w vini w met dout sa nan tèt moun yo, di ke se Jovenel Moïse k ap fè, k ap fè, e misye ap bagay pou Jovenel Moïse, Jovenel Moïse di l l ap fè l prezidan, la ou gentan poze dout ou sou misye. Pou di oh Jovenel Moïse te li se te misye a Jovenel Moïse te zanmi vre Jovenel Moïse te nan kabinè l vre wi tèl bagay tèl bagay ah misye konn fè kèk deklarasyon lè bagay yo cho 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 ki kraze manb opozisyon yo vre wi misye pa t al nan misye pa t al nan bagay André Michel yo nan gwoup nan gwoup nèg André Michel yo a Youri Latortue yo wi sanble se tout bon vre l ap travay pou Jovenel Moïse vre se sa misye fè soti e yon nèg ki gen gran dekout sa m p ap ba w manti l ap fè efè kèlkepa pou moun ki pa konprann manipilasyon politik. Èske w konprann? L ap fè pil efè sou moun ki pa konprann manipilasyon politik. Men kounye a la, si se yon nèg tankou Yves Nèg te di l, li t ap gon kredibilite. Kounye a la, si se yon lòt nèg ki plizoumwen kredib nan sosyete a, t ap gon, e sa misye di a, yo t ap pran l pou aki. Men lè se yon nèg tankou Guerrier Henry, pitit Lamòt, ki vin fè yon deklarasyon, ou oblije pran l, ou rejte l de revè de men, menm si l ta laverite. Èske w konprann? Kounye a la, chinwa yo gen pou al travay pou vin jwenn prèv. Epi kounye a la, si se tout bon vre, epi yo, donk nèg ki rele Moïse Jean Charles la, li tou fini sou tèren politik peyi a. Dayè, nenpòt eleksyon k gen la, Moïse Jean Charles pa bon l mèt retire tèt li al majistra Milo. Paske misye p ap ka itil anyen sou sèn politik la ankò ke al majistra nan peyi l. Medam, mesye, nan jou k gen pou vini yo la, nou gen pou n wè sa k rele, e lè sa n pral konn sa k rele traktasyon politik. Nan jou k gen pou vini yo la, se la n pral konn sa k rele fabrikasyon machin k ap fabrike rimè. E sa nou pral konnen la, e sa yo pa, yo, menm a linivèsite yo etidye sa yo nan kominikasyon politik, traktasyon politik. Paske gen nèg ki la a lè aktyèl, de gwoup kòm Sola yo plen milyon e de milyon nan men yo, paske Sola gen kòb tout kòb nan men, li gen kòb dwòg, li gen kòb koriptè, li gen kòb koripsyon, li gen tout kòb nan men l la, sa vle di lajan yo, yo brase ansanm, e wan yo brase ansanm, e Sola rich de, rich, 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 e l menm fò l bay rezilta, paske lè yo rekrite Sola, avèk Sola, on ti peyi tankou Ayiti, nèg ki gen Sola dèyè do l la, l pa ka pèdi eleksyon. Li pa ka pèdi eleksyon. M di nou sa deja, li pa ka pèdi eleksyon. Lè w al gade nan depateman sid peyi a, prèske pa gen, prèske pa gen moun ankò. Ti mesye kreten yo, yo pa gen kòb nan men yo. Ève Foukan e dezyèm moun ki pi rich nan tout sid peyi a, aprè patnè k ap vann vetivè a. E nèg ki plis rich kòm dezyèm moun ki plis rich nan depateman an. Aprè sa gen yon pakèt pastè kowonpi k ap vann bagay a òganizasyon entènasyonal yo. Pastè sa yo menm yo baze nan sid la, y ap woule bèl machin, y ap fè koripsyon nan bagay òganizasyon entènasyonal, yo responsab, yo nan vòlè, yo plen kòb. Men lè w al gade, de nèg tankou Gandhi Dorfeuille yo, tankou Benoît Laguerre yo, yo gen bòs yo k Renòl Dib. Lè gen eleksyon, li pral ba yo moto, li pral ba yo diri, e peyizan grangou depi l jwenn moto, l jwenn diri, li pral vote vagabon sa yo, y ap retounen nan paleman ankò. Lajenès, si nou pa gen Morvan John Colem pou nou aranje nou, pou nou sipòte emisyon Bat Bravo pou Lajenès atravè chèn YouTube Bat Bravo pou Lajenès Official, m p ap kache pale nou, n a pral peye sa chè. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. M salye tout 3000 moun ki sou YouTube la, lè pap fèt Facebook ankò, sou YouTube. Dcpj arive e tande Harry Brétou. Harry Brétou, daprè jounal sa, kòman jounal sa rele ankò? La Gazette. A enfòmasyon sa, se sèlman La Gazette ki te releye l. M pa kwè gen janm jounal ki releye l ankò. Se La Gazette la, yo di m se pou Assad Volcy, se vre? La Gazette la ta sanble se yon bon jounal wi, se yon bon jounal ki gen nan peyi Dayiti. M pa konn, yo di sa se pou Assad Volcy, m pa konnen. E poutèt sa w wè lè nèg ap di mwen m toujou ap joure moun, e pa joure moun non, m atake tout moun, m pa gen kan. M pa bezwen gen kan nèg nan peyi Dayiti. M ap travay pou lajenès, lajenès patou dan lemonn. Sa vle di jenn gason, jenn fanm, ti granmoun, tout moun. E wi, m ap travay. Dayè m pa bezwen pòs nan peyi, m pa travay pou m bezwen. Ou ka gen tout pwoblèm ou avè l nan bagay privè, nan bagay, men fò w gen respè pou li tou, paske mwen m t Ayiti, lè m te wè l nan lari, li te konn ap batay fas a polisye yo kont Michel Martelly. Bon, ou pa ka yon maten w annik pran difo met sou li, mwen, men tou li menm li te fè yon batay tou. Lè l te konn nan lari a, nan solèy la, nan fas a Laurent Lamothe yo, yo te ka touye l, paske nèg yo te pwisan, yo gen zam, epi tout polis la te, avèk Godson Orélus, yo te politize. Yo te ka touye misye tou, men l te kanpe anfas yo. Men l gen dwa rive yon kote l pa ka goumen ankò, l antre kò l nan gouvènman Privè. Ou konprann? Bon. Yo di l gen machin Jovenel Moïse nan men l kounye a, m pa konn si se vre paske mwen m pa Ayiti, m pa wè l. Men, m sonje l te konn batay paske gon bagay ki te fèt Dèlma 19 anfas mwen lè nèg yo te soti a pou y arete l ak Claudy Gassant, e te devan de grenn zye m. Lè sa m t Ayiti. Èske w konprann? M pa t ko pati, papa. Epòk sa e te 2014 konsa ou 2013. Èske w konprann? M te wè ki mizè misye t ap pase nan peyi a. Sa vle di ke nèg yo te ka asasinen l anba katouch. Èske w konprann? Bon. Si l pa ka, si l pa gen fòs ankò, l pa ka, e pa gouvènman, e pa gwoup politik li k pran pouvwa. Li gen dwa tonbe. Men yo di m gen yon bagay ki rele La Gazette, yon jounal. M pa konnen. Youri Latortue li menm, e m wè yon nèg Gonayiv rele m yè, m pa konn si e presyon l ap bay. Oh, Morvan, Ou pa kab atake tout moun, on nèg tankou Youri Latortue, w ap bezwen Youri Latortue, yo voye yon gwoup, yon bagay sou gwoup Gonayiv la la, sou gwoup Latibonit la, kote w ap pale Youri mal, tèl bagay. M di tonton m pa janm pale moun mal. Depi w wè m di yon bagay se laverite tonton. Li pale m pa gen m pa janm nan pale mal. M te di oh, yon nèg tankou Youri, w ap bezwen l. M di nan kisa m ap bezwen Youri Latortue a bòs mwen? Lè sa a m te avèk yon zanmi. M di nan kisa m ap bezwen Youri Latortue a? Oh, oh, waw, non, Youri, w ap. M di wi m te ka bezwen Youri Latortue vre wi si m pral prezidan de la repiblik. A kisa mwen pral bezwen l? M ap bezwen l pou m al pran, pou m al pran plas chimèl yo ki genyen nan Raboto yo? E sa w bezwen? E sa w bezwen pou m di? Mwen m di, pandan w di m ap bezwen l nan, mwen menm se elimine m bezwen elimine l. E pa zam non, mwen m bezwen elimine l sou sèn politik la pou fè plas o jèn. Pou fè, mwen m di nèg la menm, m di ou menm ki rele m nan, m bezwen elimine Latòti pou m fè plas avè w menm. E ou m bezwen, ti jèn ou menm nan m bezwen. M di nèg sa yo, fòk gen du sang neuf nan politik la paske yo kidnape e Gonayiv, yo kidnape depatman an, apre yo se yo, si nèg la t ap itil li pa t ap met Gracia Delva sou moun la, men aprè nèg la li pa ta met frè l, e pa kouzen l, e pa yo ki ta pran politik la, fò l ta wè lòt jèn gason k nan inivèsite lòt bò a, is ki bagay sa, epi lòt jèn gason, jèn fanm yo k etidye aletranje yo tou ki nan depatman an, ki pa menm gen djòb nan men yo, e pa epi lòt bandi k gen nan tout kwen Raboto yo, e pa yo l ta pran met anba vès li. Èske w konprann? M di fò l ta ankadre tout jèn yo nèt, epi pou l di m pa kapab ankò mesye, kounye a m antreprenè m ye, m voye nou al fè travay la. Bon, w pa fè l kounye a w ap di m m bezwen zanmi nèg. Bezwen nèg zanmi nèg la pou ki rezon la? Zanmi m nan pou m al prezidan? Lè misye t ap pale a m tou ba l yon ti kòl videyo, m di men, men tonton, men, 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 wè men sa m genyen, men sa m genyen. Èske kounye a Youri Latortue pral peye sa yo pou mwen? Non tonton, li menm li ka bezwen nèg ki menm jan avè w yo anba, ki pa gen anyen nan men yo, epi pou l depi l ba fè nou kado 100 000 goud, 200 000 goud, epi bou li di men gwo bagay, epi bon mwen responsabilite m twò gran, Youri pa ka fè yon mèd pou mwen tonton. Sky pote pou nou yon nouvo meni. Meni sa a se yon meni koupe dwèt w ap jwenn griyo. M pa gen anyen. Men mwen m wè m gran nèg, m pa konn sa k fè sa. Depi m piti, m mèt wè m pa gen anyen, men m toujou wè m gran nèg. Ou konprann? Sa vle di nèg pa ka di m konn desann tèt devan nèg. Sa vle di, si w ka konsa, paske mwen m santi m gen yon milyon kache kèk pa wi, teknisyen. M pa konnen, m pa ka wè l men m santi l la. M pa konn sa k fè sa non. Ya! Ti mesye Radyo Tele Karamèl yo nan sid peyi a, m salye nou. Ti mesye dam Lèziwa k ap koute nou nan Radyo Lèziwa Entè nan Grandans, mwen salye nou. Epi la Preferans FM nan lakou Tigwav, mwen salye nou. Mande nou pa voye Ti Moleyon yo sou moun ankò la paske yo kraze la repiblik. La Grandans mande nou Rigo Belizaire pa voye l sou moun ankò e lòt ti granmoun nan ki konn bay blag la pa voye moun sa yo sou moun ankò. Èske w konprann? Sa yo, yo kraze peyi a. Èske w konprann? Se sa m voye di nou. Moun nan sid yo pa voye Hervé Foucan sou moun ankò la. Sinon, bagay ki rele touye moun, kriminèl la, gang yo ap toujou ame nan sid peyi a depi ke nou voye Hervé Foucan sou moun la. On nèg ki rich konsa wi, dezyèm nèg ki plis rich nan depatman wi. Poukisa l bezwen ti djòb senatè? Se lè machin yo vit yo tente a medam mesye, e konnen nou pa konnen. Lè nou bezwen konnen sa k rele Evens Daniel, nou bezwen konn sa k rele Hervé Fourcand, nou bezwen konn sa k rele Michel Martelly, nou bezwen konnen sa k rele Roro Nelson, desann kot defè. Kenpòt lè m ap vin a videyo pou nou, m ap montre nou detay. Yon seri de ti avyon, ti avyon yo konn, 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 konn boule. Èske w konprann? Gen nèg lòt bò a k boule nan ti avyon, lè, ki tire sou ti avyon avèk kolonbyen yo, ti avyon eklate k boule. Sak lajan ap vole. Se gon plaj lòt bò sa k rele kod, kod ki bagay sa. Fò plaj sa fò m chèche l pou nou. Paske gen twòp detay nan bagay sa k ap pase lòt bò a. Men m gen pou m, moun kot defè m yo, m gen pou m vin a dosye pou nou. N ap sezi tande e kot defè nou soti epi pou n pa konn bagay sa yo. Patisipe aktivman sou chèn YouTube la an klikan sou grenn sin dola a. Lè sa n ap. Ba pou n ka konprann kèlke choz. Nou prale nan pwojè A. Sa vle di Lakou Siperyè dè Kont endekse yon seri de towo la a ki gaspiye kòb Petro Caribe a ke nou wè dèyè m nan. Lakou a relevé des irrégularités telles écarts non justifiés entre les montants décaissés et les montants initialement prévus dans les contrats d'exécution. Montant de sous-traitance supérieur au seuil prévu par la loi. Marché de gré à gré dans des cas où la loi exige un appel d'offres ouvert ou restreint, toute irrégularité qualifiée par la loi de passation illégale de marché public, d'abus de fonction, de favoritisme, nou wè tout bagay lalwa penalize, favoritisme, de surfacturation, qui sont donc des faits prévus et punis par la loi du 12 mars 2014 portant prévention et répression de la corruption, a précisé Fondation Je Klere, citant à titre d'illustration. Projet d'appui à la PNH. Construction du local du corps d'intervention de maintien d'ordre, CIMO. Contrat signé avec la firme Ingenieria Estrella. Sans avis de non-objection de la Commission Nationale des Marchés Publics, CNMP, en violation de l'article 106 de l'arrêt d'application du 26 octobre 2009 de la loi du 10 juin 2009 sur la passation des marchés publics. Sa vle di, andeyò CNMP, nèg yo aranje yo, yo lage kontra nan men Enjenyera Estrella, yon konpa, yon fim ki ta sanble se yon fim dominiken, epi oubyen yon fim espanyòl sa pou l ta ye a, m kwè nèg Estrella sa yo, lè m te Ayiti m te konn wè yo, epi yo lage l, yo lage montan sa nan men yo. Montant des deux résolutions pour ce projet, 2 425 573 dola US. 2 425 573 dola US. Kou pwojè san jistifikasyon de balans, 5 163 531,52 us. Eka non jistifye se 2 737.958.52 us. Medam, mesye, tande, tande, tande kòb nèg yo, nèg yo manje pou nou non. Tande kòb nèg yo manje pou nou non. 2 milyon nan ti bagay, nan ti bagay Cimo a k gen la a, nan ti bagay nou wè nèg yo fè pou Cimo Dèlma 2 a. Nèg yo manje 2 737.958.52 dola US. Pèn previ pa la lwa, nèg sa yo dwe pran 3 a 9 an prizon, nèg sa yo dwe pran 3 a 9 an danprizonnman. Epi pou yo remèt leta 2.737.958.52 milyon de dola sa fò yo remèt leta l. Epi amann 3 fwa le montant détourné. Swa sa vle di pou yo remèt leta 3 fwa lajan sa yo vòlè a. Men moun yo di k vòlè lajan an. Daprè rapò Je Klere a, Fondasyon Je Klere a, responsab idantifye pa Lakou Siperyè dè Kont. Lakou Siperyè dè Kont, nou konn se ògàn teknik sa k la ki pou kontwole èske nèg yo fè travay la pou Leta vre ou pa. Premyèman, Laurent Salvador Lamothe, Harry Adam, Alejandro Adames e Michel Présumé, aktyèl direktè edh la. Medam, mesye, èske nou konprann sa k ap di la? Èske nou konprann? Ti grenn lokal sa a Cimo, Cimo a, ti grenn lokal Cimo nou wè la, Cimo ye pa menm gen kote pou moun al jwe foutbòl pa gen lokal la non, 5 163 532 dola US nèg yo manje ladan 2 milyon nèg yo nèg yo vale, nèg yo sifle jan yo rele l tifle, nèg yo gagote 2 milyon nan 5 milyon an, 2 737 pwen 958 konbyen dola US. E yo di ke daprè lalwa, nèg yo 2 milyon sa a, li dwe miltipliye pa 3, lè sa a l ap vin bay, yo di fò l miltipliye, amann sa a dwe miltipliye 3 fwa montan an, sètadi pou kòb sa nèg yo vòlè a, fò l miltipliye pa 3, lè sa a l vin bay 8 213 875 dola US pou nèg yo remèt ak Leta. Men moun yo di k vòlè l la daprè Lakou Siperyè dè Kont, se ta Laurent Lamothe, Harry Adam, Alejandro Adames epi Michel Présumé. Kòb sa a n ap bay li kanmenm. Où que vous soyez, suivez Haïti Company sur la radio BBJ International. Men yon lòt pwojè nèg yo vòlè anpil. Moun Wanament, moun Gonayiv, moun Mibalè, moun Okay, moun Jakmèl, Kay e Jakmèl, tande m, vin la, tande m, nou menm k ap tande m atravè radyo Karamèl, tande m la a, nou menm moun Okay, moun Gonayiv yo k ap gade m sou Facebook Live oubyen sou YouTube la, tande. Projet de construction de 5 centres sportifs réalisé par la firme Wofi. On fim ki rele Wofi, nou pa konn si se pou manman m, nou pa konn si se pou papa m, men fim sa l rele Wofi. Kèk fim envante. Yo dekese 17 milyon 75 pwen 702 dola US. Yo di m live la gon eko, m pa konn si se vre, teknisyen, live la gon eko. Yo di korije sa, aranje w, m pa konnen, m pa konn si e li. M pa konn sa k fè eko a. Desann volim nan. Projet de construction de 5 Projet de construction de 5 centres sportifs réalisé par la firme Wofi, Wanament, Gonayiv, Mibalè, Kay e Jakmèl. Yo dekese 17 milyon 17 milyon 25 700 702.52 US. Enben, men sa nèg yo manje ladan. Nèg yo manje 6 milyon 549 mil 002.5 US. Sa vle di nèg yo manje prèske 7 milyon de dola nan 17 milyon an. Men pèn lalwa di pou yo ba yo, se 3 a 9 an prizon. Epi lalwa di ke pou yo remèt 6 milyon 549 mil dola. Epi amann k ap tann nèg yo nan detounman sa a, swa 19 mil 647.07 US. Sètadi, nèg yo manje 6 milyon, yo di aske pou lalwa di depi w manje 6 milyon, de kèlkeswa sa w manje a, fò yo miltipliye l pa 3 pou remèt leta l. Ebyen, nèg yo sipoze remèt leta 19 milyon, prèske 20 milyon de dola la. E Ebyen, ki moun ki responsab? Pèsòn responsab idantifye pa Lakou Siperyè dè Kont, Laurent Salvador Lamothe, José Afa Raymond, Gauthier, José Hilaire Hernandez e Michel Présumé. Michel Présumé direktè edh la nan tout e Laurent Lamothe la tou. San rezon nou wè Laurent Lamothe al kache epi k bezwen aktyèlman la a, ki bezwen pou yo ba l dechaj la, si l pa gentan genyen l. Men yon lòt pwojè ankò, la vle di, daprè Lakou Siperyè dè Kont, Projet d'intervention dans le quartier de Jalousie à Pétion-Ville. Moun Jalousie m yo, mache reyalize san l'avis de non objection de la Commission nationale des marchés publics. Ti bagay gre a gre toujou medam mesye. Yo manje kòb mache Petyonvil la avèk ti zanmi. Lè n al nan 2, construction d'abris pour besoin d'intervention d'urgence au niveau du département, au niveau des départements, le montant du contrat excède celui des résolutions de 3 millions 807.8, 3 millions 3 807 865.74 us. Men moun yo Lakou Siperyè dè Kont di k responsab sa a, Laurent Salvador Lamothe, Alejandro Adames e Michel Présumé. Sètadi Michel Présumé, aktyèl direktè edh la.